Hey, byenveni sou Merotech, kote ane 2020 an fèk kòmanse avèk yon turbocharger ke nou te pale, nou te poze kesyon sou Twitter. E youn nan bagay ki fè kè m kontan jodi an, se youn nan moun ke m gen anpil respè pou li, malgre m pa rekonèt li, kòmsi nou pa janm fè fas a fas, men m toujou tande mizik li, ki se Baky Popilè, e ki se yon bon, bon, bon modèl pou mwen menm espesyalman atravè mizik misye yo. E m sonje lèske m te lekòl, mwen te lage sa sou Twitter deja, lòske m te lekòl, mizik misye te vrèman, vrèman fè enpak nan lavi m, kote li te toujou ap di motive, pa janm dekouraje, sa te toujou fè m toujou motive, motive pou m kapab fini etid mwen, paske etid mwen te vrèman laj anpil, e mwen te bezwen yon bagay ki pou te motive m chak jou. So, Baky te jwe yon gwo wòl pou mwen, e m vrèman remèsye Baky, paske li follow m jodi an, sa vrèman, vrèman, li parèt sou Twitter, li follow m, e m gen lontan m follow li, men potko janm follow m back, but jodi an Baky follow m, m vrèman kontan e m voye yon big respè pou li menm, e kontinye fè mizik, kontinye, e, ebyen, nou pral kontinye avèk mizik, avèk Turbocharger an, e mizik Baky a nan lespri m, m di mizik. Nou pral kontinye avèk Turbocharger pou nou kapab konnen plis bagay de li menm. Ok, jan ke w ap gade a, ou wè nou gen yon turbocharger nan men nou, yon turbocharger ki senp, ki pa konplike, depi ke ou konnen 3 bagay ke m pral montre w nan turbocharger lan, enben ou gentan konn sa ki turbocharger lan. Enben, kisa turbocharger lan ye? Li gen yon pati antre e li gen yon pati sòti. Lè antre anndan turbo lan, epi tou lè soti deyò turbo lan. Si ke ou konn sa, ou prèske fin konn turbo lan. Depi lè fin antre anndan, li konprese, sa rele compressor wheel, compressor wheel, men se yon sistèm de turbine li ye ki konprese lè lan antre, konprese lè an sot antre anndan turbo lan, ki se housing kote kò turbo lan ye a, li fòse lè antre ladan pou li ale anndan motè la nan intake lan. Apre sa, lafimen, lòske lafimen fin pase anndan motè lan, enben li pase anndan turbine lan, sa rele turbine, lòske n ap gade la, n ap wè turbine lan, sa se turbine ki nan pati muffler lan, epi tou, la, se kote lè lafimen nan pase, enben li vire turbine lan, sa se exhaust lan, li vire turbine lan, exhaust lan, epi tou, pandan turbine exhaust lan ap vire, epi tou li pèmèt, li konekte avèk yon shaft anndan la, nou pral gade anndan talè, li konekte avèk yon shaft anndan li, epi tou ou genyen konpresè lan, pati konpresè wheel lan ki la, se kòmsi ou kapab di, sa se kawotchou konpresè lan, enben sa se kawotchou turbine lan ki pèmèt li vire, turbine lan vire atravè lafimen an, akoz lafimen an vire turbine lan, epi tou turbine lan li menm, li vire konpresè lan, epi tou lè lan, li konprese lè lan. Enben nou pral demoute turbo an pou nou kapab wè anndan pou nou pale plis de li menm. E lòt bagay ke nou wè nan kò turbo lan, se kote lwil pase, lwil pase anndan, pa anlè, w ap wè ti twou sa pi piti ke twou ki anba turbo lan. Se paske lòske gen presyon lwil nan motè lan k ap ponpe, premye bagay, motè lwil lan, e lòske ponp machin nan start, premye bagay motè lan fè, li voye lwil nan turbo a. Otomatikman lwil la fin pase nan filtè lan, li vin tonbe anndan turbo lan a tout crankshaft la. Crankshaft epi tout turbo, egzakteman, otomatikman ou fin pase start, ou start machin nan, premye kote lwil la ale, se nan crankshaft lan, e ki se vilbreken an, apre sa se ki vini nan turbocharger la. Enben nou pral demoute turbocharger la pou nou kapab gade anndan li. So, n ap wè nou gen vis la, n ap devise yo. Kounye a, lòske nou fin devise boulon ki kenbe kò turbine lan, ki kenbe housing lan, kòmsi kò a, atravè turbo lan, enben n ap jis bezwen bagay pou nou frape li tou piti paske li gen yon sil ki kole avè l. N ap jis bezwen bagay pou nou frape l tou piti paske se yon aliminyòm li ye. Se yon aliminyòm li ye. N ap jis frape l tou piti pou nou jis kapab leve l. Ou ka fè sa yon mato, oudimwen yon lòt bagay, but mwen m fè l avèk yon. Ok, m jis fin frape li. Apre sa, mwen rale li avèk men m tou dousman, jis yon fason pou m pa kraze sil lan e pou nou pa fware sil lan. W ap wè anndan li, w ap wè li tou nwa, sa fè li tou nwa, nou pral pale sou sa paske m apèn jwenn yon kesyon ki sa fè ke machin ou ap boule lwil lòske ou gen turbocharger sou li, espesyalman Subaru yo. Enben la, n ap gade nou wè gen yon sil, n ap wè gen yon sil antre turbine lan, antre kò turbine lan avèk kò turbo lan, li gen yon sil ki pèmèt lwil pa pase, oudimwen lè, sa se pou lè, pati lè lan. Nou pral chèche konnen pati lwil lan talè. Epi tou nou pral demontre sa se wheel e konpresè turbo lan. Sa se konpresè turbo lan. E kounye a nou pral ouvè li pou nou gade anndan li. Nan turbocharger, boulon ki kenbe konpresè la, li counterclockwise. Sa vle di ke lòske w ap sere l, ou sere l kòmsa. Lòske w ap desere l, ou sere l clockwise. Lòske w ap desere l, ou desere l clockwise. Lòske w ap sere l, ou sere l counterclockwise. M pa konn kijan pou yo di counterclockwise, ok, ban m di li byen. Lòske w ap sere l, ou sere li agoch. Lòske w ap desere li, ou desere li adwat. Jis yon fason lòske w sere li, jis yon fason lòske turbine ap vire avèk yon vitès, paske li vire avèk anpil vitès, 10 000 RPM, atravè 10 000 RPM nan low idle, e pito high idle, li konn vire avèk 130 000 RPM. Sa vle di bagay sa revolisyon. Sa vle di un tour de soti de 12 avèk 12, sa yon revolisyon. Revolisyon konn rive avèk 130 000 revolisyon pa è. Sa vle di ke revolisyon pa minit, dis-je. Sa vle di ke turbine lan li vrèman, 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 vrèman danje lòske l ap vire, se ke ou sere boulon atravè fason l ap vire, li gen entansyon pou l devise tèt li. Enben sa fè ke lòske n ap desere l, n ap desere l kòmsi nou t ap sere li. Wè li, n ap sere kòmsi nou te sere li. Wè, trè senp. Fè kòmsi m ap sere, ban m montre w li nan videyo a pou kapab wè. Ou wè li la? L ap desere, lòske pou m ta sere l, m ta sipoze li prale konsa? Non, ou ale konsa, ou sere l. W ap wè chaf la ap parèt. Ou wè li? Ebyen, w ap desere l, ou desere l konsa. Li vrèman enpòtan si ke w ap demoute yon turbo pou konnen lòske w ap desere l, ou desere li adwat. Tout turbo konsa. Ebyen, sa se tube, sa se konpresè la, n ap jis leve konpresè la, nou pral montre w sil lwil la. N ap leve li konsa. Tou dousman. E n ap mete li chita. Sa se turbine, sa se konpresè lan ki konprese lè lan antre nan turbo lan lòske lafimen soti anndan motè lan. Enjektè yo fin jete gaz anndan motè lan, epi tou pase bouji ou. Enben, sa k vin pase, li vin kreye lafimen, epi tou, pandan ke l kreye lafimen, li vire turbine lan, epi tou turbine lan li menm, li vire atravè shaft la. M ap montre w, m ap leve li anlè, m ap vire turbine lan pa anba, w ap wè li ap vire li menm. W ap wè li sal, paske lwil te pase ant konpresè lan avèk kote lwil lan pase an, sil lan pa bon, li vin pèmèt lwil antre anndan shaft lan, epi tou li boule anndan, li pase anndan konpresè la, epi tou l ale anndan intake machin nan. Men nou pral montre w kòman sa ye, kòman sa fè fèt. Ebyen, n ap pran stop bit nou, epi tou pou nou desere. Stop bit lan se menm jan, adwat, agoch. Adwat se sere pou li menm, desere se agoch. N ap fè sa trè fasil, trè rapid tou. Jis leve li, tou dousman. Tout sa fò ou oblije fè l tou dousman nan sistèm sa pou pa frape anyen, pou pa pèmèt anyen kraze. Epi tou nou pral pale avè w kòman sa fè fèt. Epi tou lòske nou vire l, n ap pran boulon yo, nou mete yo nan men nou. N ap mete yo chita la. La li gen yon washer ladan l. Yon shaft washer ki pèmèt li woule dousman. Si nou te kapab retire li. Kapab retire li, yeah. There you go. Nou retire li pou ou. Kapab gade li. Sa se yon shaft. E sa se yon washer ki kouri sou shaft la. L antre tou dousman. Li pafètman. Sa vrèman, vrèman pafè anndan li. Vrèman pafè. Pa menm gen okenn je ladan. So, li enpòtan, lòske w ap retire l pou konn kijan pou mete li back. So, la, nou pral montre w sil ki akoz lwil konn koule nan motè. So, men kesyon ke m te gen jodi a, gon moun ki gon Subaru, e pandan ke l ap kouri machin nan, aprè li rive lakay li, aprè li pèmèt machin nan, l ap woule machin nan ankò, li twouve machin nan gen lwil. Men kibò, men pwoblèm ou genyen. Machin nan ap boule lwil, si w gen ti bon machin ou wè turbo a fè bri epi tou gen lwil k ap boule, men ki rezon. Si se nan turbo a li pase. Sil sa, sil sa, ban m mete li byen nan kamera pou kapab wè pi byen. Sil sa, w ap wè li la. Sil sa pa bon, m kapab leve l. Wè li, m kapab leve l. Sil sa li pa bon akoz ou konnen la li cho anpil, enben sil sa li konn pa bon pito lwil ki ta sipoze pase la pou l grese shaft lan, nou kapab demoute li pou nou kapab wè. M ap demoute li pou nou kapab wè pi byen. N ap demoute pou kapab wè li. N ap retire washer lan, swash plate lan, e ou kapab wè kote lwil lan pase. Ou kapab wè la, lwil lan soti la, epi tou li antre la. Lwil lan antre la, epi tou li pase anndan shaft lan, li grese shaft lan, li otomatikman li sipoze grese shaft lan, pou shaft lan kapab woule, epi tou li tonbe la, pou l ale tounen nan motè la ankò, pou l kapab, pou l tounen la, ale nan motè la ankò, pou li kapab ale nan nan rezèvwa lwil lan pou l kapab cool down. Enben, si ke ou gen yon Subaru, whatever machin ou gen, ou bezwen mete, ou gen yon tibo ladan k ap boule lwil atravè tibo lan, ki ou tande bri k ap woule. Enben, kisa k pase? Sil sa a li menm li kraze. Depi sil sa kraze, sa k vin pase? Lwil vin pase antre wash plate lan, ki se washer lan, etou li pase anndan la, li pase anndan la, li vin pase anndan la, li vin tonbe anndan kote konpresè lan ye. Depi li pase anndan konpresè lan, sa k pase depi gen lwil la kounye a, lòske tibo la ap woule, l ap voye lwil ki vin tonbe la, l ap voye lwil pase nan housing nan, l ap voye lwil pase nan housing nan, epi tou pèmèt lwil ale nan intake machin nan. Enben, lòske l pase ale anndan intake machin nan, paske anndan intake machin nan se lè li resevwa, epi tou lòske li fin resevwa lè la, epi tou li voye l anndan motè la. Otomatikman li voye l anndan motè la, epi tou enjektè a oubyen map sensor la. Mouto map sensor lan, sa l fè, li detekte konbyen kantite lè ki antre anndan intake machin nan, epi tou li voye kantite gaz li bezwen an, epi tou li voye l anndan motè la. Enben, lwil ki pase anndan intake la, k al anndan motè la, enben, li boule anndan motè la. Li ap pase nan tèt silenn nan, konbasyon motè la, epi tou l ap boule l. Se konsa ke ou boule lwil atravè motè. E ou gen lwil ki pase nan intake lan, ki pase nan intake lan, k al tonbe anndan motè la. Konsa tou, lwil konn pa pase anndan intake lan, li vin pase nan turbine lan ki nan kote exhaust lan ye. Enben, kòm exhaust lan li toujou cho, ki se pati monflan lan toujou cho, chak lwil ki tonbe la, w ap wè la, li vrèman sal, epi tou w ap wè li vrèman, vrèman, vrèman sal, epi tou lòske motè lan cho, ou kapab wè ti lwil k ap degoute yon kote nan kò motè lan. W ap wè pati sa li sipoze pwòp. Sipoze pwòp, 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 pwòp. Men depi w wè lwil ap tonbe la, enben konnen ke lwil lan pase nan sil lan, li vin tonbe anndan turbine lan, enben kòm sa li menm li cho, m konnen degre ki konn pase nan, ki konn degre tanperati sa, m konnen li konn 1922 degre lòske machin ap mache nòmalman. E kò sa konn avèk 1922 degre, 22 degre Fahrenheit. Sa vle di nan Celsius, m kwè li 1050 Celsius e kòm degre. So, li vrèman enpòtan pou konnen ki bò lwil ou ap boule, ki bò lwil ou p ap boule. Si ke ou retire pati intake la, kòmsi kote ki ale nan intake motè lan, ou retire tib yo, ou separe tib yo, depi ou wè ke ou wè l pwòp, li clean, w ap boule lwil, enben konnen al tcheke, retire pati moflè la, kanmenm w ap jwenn lwil ap boule nan pati sa. Otomatikman w ap jwenn lwil k ap boule nan pati sa. Enben gon lòt bagay tou ki kapab koz ou boule lwil nan machin. Mwen te fè videyo sa pou ou deja, li sou YouTube, sou Meotech. Enben ou kapab al gade l kòman machin ou fè boule lwil. Enben gon bagay ki nan machin nan ki rele PVC ki sou tèt valve cover lan. E jan ke m te pale avan lan, machin ou kapab boule lwil ki akoz sa, se yon ti tib ki la, ki sou tèt valve cover lan, w ap wè kote ke ou mete lwil nan machin ou, w ap wè gen yon tib ki toujou antre anndan, toujou kole avèk valve cover la. Si se yon 8 silenn oubyen yon motè V6 oubyen yon V8 ki ladan l, oubyen yon 4 silenn, w ap toujou jwenn sa nan tèt silenn nan, nan valve cover ki kouvri tèt silenn nan. Enben sa k pase, PVC sa, yo rele l PVC an anglè, e li konn bloke antre la. Si ke li bloke, lè pa ka pase ale tonbe nan intake machin nan, paske li menm sa k pase, li gen yon filtè la ki filte lè lan, piston an ap moute desann, enben sa k vin pase, li kreye lè nan sil yo k al tonbe anndan kann kès, ou di mwen nan rezèvwa lwil lan, enben kote pou l pase, fòk li pase nan tèt silenn nan, vin tonbe nan valve cover lan, pou l tounen anndan intake lan ankò. Sa rele emission. Ou pa voye gaz nan monflè lan, ou pa voye kantite gaz avèk lè ki melanje anndan motè lan pou voye l jete deyò. Lontan w ap wè ansyen machin yo te konn gen yon kip lafimen k ap soti anba bò lwil lan. Se paske yo konn mete tib sa, yo plonje li al anba machin nan. Men, kounye a akoz teknoloji avèk anviwònman nou, yo pa vle gaz avèk lè soti deyò anviwònman pou moun pa mal respire oubyen li ba tèt fè mal. Enben, sa k pase, yo voye li nan bak, nan intake machin nan pou machin nan reboule. Enben, si PVC a genyen ploge, li pa ka voye lè deyò al tonbe nan intake lan, enben sa k vin pral pase, enben lwil sa li menm l ap pase nan sil crankshaft oubyen nan sil vilbreken machin nan pa dèyè oubyen pa devan, w ap jwenn lwil ap tonbe, e sa fè ou gen dwa pakin machin nan, ou vin jwenn lè w nan demen maten ou wè lwil anba motè a, enben sa k vin pase, akoz PVC valve lan pa voye lè deyò, li sipoze voye lè deyò, lè w mete men w la, ou sipoze santi men w ap voye lè konsa. E li pa ta sipoze kreye yon vacuum, li sipoze voye lè. Enben, si ke ou twouve ou pa jwenn lè k ap flite la, enben, lwil ou ap boule, pa boule lwil ou k ap boule non, l ap pral pase nan sil aryè machin, nan motè lan ki se vilbreken an, nan vilbreken machin nan, oubyen devan oubyen dèyè. Enben, ki lòt fason w kapab boule lwil ankò? Enben, si sil e piston ring yo, sil ki nan segman ki nan piston yo, yo pa bon, mwen fè videyo sa deja, yo sou YouTube, ale sou Merotech, w ap jwenn yo. Ok, lòt fason w kapab boule lwil, si bag nan tèt piston an pa bon, reglaj e lwil lan, si ke l pa bon, enben w ap jwenn lwil k ap boule anndan motè machin ou an. Bon, si ke ou gen turbo machin, tcheke, si ke ou wè la sal, tankou jan sa sal lan la, si ke ou wè li sal, si ke ou wè li sal, m t ap konnen ke sil lwil turbo mwen pa bon. Se senp ke sa. Ou pa menm bezwen fè anyen, ou mèt jis retire turbo lan. Avan ke ou menm retire turbo lan, jis retire koneksyon ki gen antre flange. Sa yo rele flange, w ap wè li gen yon clamps ki gen la, flange. Clamps lan ke lè w mèt retire clamps lan pou gade la, si w wè ke la sal, enben konnen ke w ap boule lwil atravè intake machin nan. Men si ke ou pa wè l sal, ou wè l pwòp, retire dèyè pati moflè la, pa dèyè turbo lan, enben w ap boule lwil la kanmenm, si ke se apati de turbo. Men se pa sa, pwoblèm ou, se nan intake lan, paske fòk li ouvè pou lè pase, e lòske lè pase li menm nan PVC an, ki se PVC an anglè, lòske li pase pou li ale boule nan intake lan. Men si ke lè pa pase, enben ap gon konpresyon k ap fèt anndan rezèvwa lwil la, enben lwil lan pral pase nan crankshaft lan ki pral tonbe nan transmisyon, ki p ap bon pou ou paske ou p ap gen yon bon clutch. Si se yon manual li ye, clutch ou ap mouye, li p ap bon pou ou. Ou di mwen si se yon torque converter ou genyen, enben w ap wè transmisyon sal. Avèk devan motè lan, lòske ou kanpe w ap wè lwil devan motè lan atè a. Fòk ou verifye jan de bagay sa pou pa al depanse twòp kòb. Enben se sa ke nou te gen pou turbocharger.